Guys, ou pa ta imajine w jan m te di w lan silans enpòtan. Just rete nan yon espas. Gen plizyè moun la, tout moun ap pale, tout moun ap pale, ap pale. Ou menm rete, ou pa janm di anyen, pou wè si w p ap atire atansyon moun plis ke lòt moun k ap pale yo. Tout moun ap anvi tande kisa mesye sa ap di. Ou wè li? Tout moun ap anvi tande kisa w ap di paske ou pa pale. Just imajine w ou nan yon asansè pa egzanp, asansè an ta bloke, li di l p ap travay. Tout moun panike, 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 epi ou menm ou just kwaze, ou rete fèm epi ou konnen w ap soti. Finalman, se ou k lidè a wi. Tout moun pral remize sou ou wi, donk, paske ou pa pè, ou pa panike. Si se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl la, abòne touswit avan ou kontinye gade videyo a menm pou pa bliye fè sa. E lè w fini, aktive klòch lan, konsa lè m mete yon videyo, YouTube ap toujou voye notifikasyon an pou ou guys. E pa bliye kòmante, pa bliye like videyo yo, pataje ak tout moun ke nou twouve videyo sa ka sèvi. Fò m ta voye yon salitasyon espesyal avèk ekip inovatè m yo, yo toujou la pou sipòte nou. Kèlkeswa lè m mete yon videyo, yo like li, yo kòmante yo. M pa vle site non pou m pa fè moun fristre paske m p ap ka sonje tout non sa yo guys. Ban m kòmanse pou nou avèk premye an, kote mwen te di. Premyè bagay ou dwe kenbe sekrè, se sispann pale pwoblèm nou ak nenpòt moun. Paske 85 pousan nan moun sa yo pral eksplike pwoblèm ou an, yo pral rejwi, yo pral fete, paske y ap kontan paske ou tonbe nan pwoblèm nan. Ou pa t ap imajine sa. Nou antoure tèlman de moun ki fake. Menm si moun nan ap ri avèk ou, l moutre w l ta renmen tout bagay ale byen pou ou, men byen souvan, moun sa ta toujou renmen rejwi nan pwoblèm ou. E anplis, gen yon etikèt k ap ret pou ou. Moun nan non sèlman li pa ka fè anyen pou ou, epi l pral rakonte lòt moun pwoblèm ou tou. Èske w te bezwen tout sa? Non, li pa nesesè. So, fè efò, pa pataje pwoblèm nou ak nenpòt moun. Lòt 15 pousan moun ki rete a, 14 ladan yo ta byen anvi ede w, men yo gen pwoblèm pa yo tou, guys. Byen souvan, ou panse moun nan pa gen pwoblèm, li moutre w jaden l tou vè, l ap moutre sou rezo sosyo, sou tout platfòm yo ke sa va, sa va, sa va, l ap byen pase, men ofon se pa vre. E byen souvan, ou konn panse jaden moun nan vè, e poutan se pa vre. Dèfwa se konn kouch penti l konn ye. Se moutre moun nan ap moutre w yon bagay ke l imajine. Bon, poukisa moun nan pa janm gen pwoblèm? Li pa janm rete andan chanm li an pou l fè yon foto, pou l lage sou rezo a. Ou toujou wè se bagay l al fè nan otèl, l al fè lòt kote, l ap lage. So, ou panse moun nan pa gen pwoblèm? Ebyen, li gen pwoblèm. Gen de moun m konnen ki konsa, nan yon seri de relasyon santimantal. Dèfwa, ou konn wè koup lan, kou yo nan sosyete, yo nan mitan lòt moun. Se chou cheri, baby, se tankou de ti pijon. Se kòmsi moun sa yo, yo pa janm gen pyès ti mezantant. Se kòmsi tout va bien. Sa se sa yo vle vann nou, se imaj sa yo vle vann nou. E poutan moun sa yo, yo konn ap mal viv lè yo a de. Yo pa janm ka viv vre nan kay lan. E poutan ou menm ki konn gen ti vi pa w, byen senp, w ap mennen, ou kounya la, ou pral anmède mari w oubyen ou pral anmède madanm ou, kòmsi li pa viv byen, si l pa wè jan entèl ap viv, e poutan entèl, se paske l te nan mitan yon bann moun ki fè l ap moutre ke l ap viv konsa. Menm nan travay nou tou, fò n fè atansyon, pa al eksplike pwoblèm nou nan milye kote ke n ap travay. Paske lè w ap pale de pwoblèm, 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 finalman, moun yo vin di kèt. Mesye sa, nou pa ka fè l konfyans. Gen de pwojè nou pa ka lage nan men l. Bon, mesye sa, menm pwoblèm lakay li, li pa ka jere, epi kòman nou ka vin rezoud? Non, sa vle di, li vin pa jwe an favè w, guys. So, m te kite grenn pousan an moun ki ka ede w la, se raman w gen dwa jwenn grenn moun sa ki ede w. Petèt, fè anpil efò pou idantifye l. Jan m te fè videyo sou fake friend nan, so, Si w gen kapasite pou idantifye vrè zanmi w yo, so ou gen dwa gen yon vrè zanmi petèt ki ka ede w nan pwoblèm ou an. Paske pwoblèm nan, sa pa vle di se lajan l pral ba w. Gen de konsèy yon moun konn ba w ki konn plis ke lajan. Gen de jan yon moun konn oryante w pou met tèt ou deyò, pou w pa twò lavan, epi ede w plis ke l te nan jan yon makout lajan ba ou, guys. Dezyèm bagay nou dwe kenbe sekrè, pa janm pale moun de kantite kòb w ap fè. Rezon ki fè m di w pa pale moun de kantite kòb w ap fè, sa dwe rete sekrè pou ou sèlman. Paske lè w di sa, se kòmsi ou atire move moun vè ou menm. Ou vin an difikilte pou idantifye vrè zanmi w yo. Paske gen moun k ap vini jis pou vin rejwi, pou vin boule lajounen avèk ou. E ou ka vin fè ènmi tou pou granmesi. Gen de moun ki pral vin ènmi w pou granmesi. Paske ou gen de pwojè w ap travay sou li, ou konnen kisa lajan ye, ou konnen lajan ou fè ou pa ka depanse tout, ou konnen gen de pwojè fò travay sou yo pou fè lajan miltipliye pou l ba w plis. Men chak fwa moun nan vin mande w lajan ou pa ba li, li panse se mechan w mechan, li gen dwa vin rayi w pou granmesi. Se pa kantite lajan w ap antre a ki enpòtan, se ki jan w itilize lajan ki antre nan men w nan. Se sa ki pi enpòtan. E menm moun sa a, si w pran lajan nan ou efektivman w ap fè an, ou pa miltipliye l pou l vin ba w plis, ou just amize w tout tan w ap fè yon depans initil ou pa t planifye, chak fwa ou vin ni ou bay, ou bay, ou bay, lè lajan sa a fini w ap pèdi zanmi an. Ou pa bay li, w ap pèdi zanmi an. So, evite pale de revni nou avèk moun. Mwen se Jules Fritz Thermidor ki te pote videyo sa a pou nou nan non de Innovators Team. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw.